Idantite vokal pati 2. Guys, sa kap fèt, se Billy Wow. Mwen kontan anpil pou m rantre lakay nou jodi a pou m vin pale nou de idantite vokal. Si w pat gen chans wè premye videyo ke nou te fè sou idantite vokal la, pèmèt mwen pou mwen di w ke idantite vokal se sa k pèmèt ke moun tande sa yo tande a epi yo rekonèt imedyatman ke se ou k ap chante san yo pa t bezwen wè oubyen yo pa t bezwen di yo ke se ou menm k ap chante. Nou te ba ou dè egzanp nan sektè evanjelik la tankou Delly Benson, Stanley Georges. Nou te di w moun sa yo lè y ap chante, tout moun gentan konnen se yo k ap chante. Nou te pran kèk lòt atis nan sektè sekilye, nasyonal kou entènasyonal, pou nou te kapab ilistre egzanp sa. Nou te pale w de moun tankou Ti Joe Zeny, nou te pale w de moun tankou Céline Dion, nou te pale w de BIC, Belo, tout moun sa yo nou di w, lè moun sa yo ap chante, yo gon bagay nan vwa yo k fè tout moun konnen se moun sa a k ap chante, yo pa bezwen di m se moun sa k ap chante, men m gentan konnen se moun sa k ap chante, tou senpleman paske moun sa a li gon bagay nan vwa l ki inik, ki fè li inik, ki fè tout moun konnen se li menm e se idantite vokal ou. Jodi a nou pral wè ansanm kòman w kapab konstwi idantite vokal ou. M ap ba w 4 konsèy e katriyèm konsèy la vrèman li vo 3 premye yo franchman, franchman. So rete, rete jiska fen videyo a pou w kapab jwenn tout konsèy sa yo. N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen kounya. Billy Wow. Billy Wow. Billy Wow. Billy Wow. Back. Bonjou oubyen bonswa tout moun, depandaman de lè n ap gade videyo sa. Non pa m se Billy Lilith, but nou ka rele m Billy Wow paske m se yon nèg ki wow e tout sa m ap fè nèt li wow. Jodi a ankò, nou kontan pou n rantre lakay ou avèk yon nouvo videyo kote ke nou pral pale w de idantite vokal, kòman w kapab konstwi idantite vokal ou. E jan nou te di w lan, nan videyo pase a, nou te di w men kisa k fè w ret nan foul la. Men kisa k fè malgre vwa w bèl, moun pa renmen vwa w, moun pa konnen w. Kèk rezon nou te ba ou, nou te di w, ou rete nan yon atis ke w pa ye, ou pè ke moun pa renmen vwa w, ou pa konnen vwa w, e nou te di w tou, ou plede imite lòt moun e konpare tèt ou twòp avèk lòt moun. Ebyen jodi a, nou pral wè ansanm kòman w ka konstwi idantite vokal ou. Ou sinon ban m di pito m ap ba ou 4 konsèy pou ede w avèk konstriksyon idantite vokal ou. D'entrée de jeu, kite m di w ke baz idantite vokal ou a li la deja, li egziste deja. Ou petèt jis ap kouri dèyè l oubyen w ap kache l pou moun pa konnen. M pa konn si w konn tande pale de konsèp sa a an anglè lè yo di perfect imperfections. Se sa nan ou ou genyen ou panse ki pa bon an, epi se li menm ki fè w diferan an, epi anpil fwa se li w travay ki fè ou vin pi bon an. So, yonn nan premye konsèy ke m kapab ba ou jodi a pou w kapab konstwi idantite vokal ou se aprann konnen vwa w. Konnen vwa w vle di konn limit vwa w ka rive. Konnen vwa w vle di konnen timbre vokal ou. Konnen vwa w vle di konn tessiture vokal ou. Konnen vwa w vle di ki ritm ki ale avè w, ki stil mizik ki ale avèk ou, ki stil mizik ki ale avèk vwa w. Kisa lè w fè moun renmen tande l, kisa lè w fè ki rann ou inik, kisa ou ka fè pandan w ap chante ke w ka fè l san fòse. Se tout sa yo ki karakterize ebyen idantite vokal ou. So ou bezwen aprann konnen vwa w. Kòman w pral aprann konnen vwa w? Se nan eseye. Eseye plizyè bagay diferan. Eseye plizyè stil, plizyè ritm diferan. Li bon pou eseye yo, men l pa bon pou toujou rete nan tout bagay pou toupatou, ou agoch, ou adwat, ou rasin, ou konpa, ou reggae, ou rap, ou pa gon kote w stab, ou pa gon kote w fiks, tou senpleman paske ou pèdi, ou pa konn kote w ye. Ou ka eseye, men rive yon lè, fò w kapab defini, fò w kapab mande konsèy sou ki kote nou wè m pi bon oubyen kisa piblik mwen an ap atann de mwen, kisa piblik mwen an li menm li vle nan men m. And then dezyèm bagay ke w bezwen an, ou bezwen renmen vwa w. Lè w fin aprann konnen vwa w, ou konn kiyès ou ye vokalman palan, kounye a w pral bezwen renmen sa w ap tande a. Pran abitid anrejistre tèt nou pou kont nou, pou n kapab abitye avèk vwa nou, pou n kapab abitye avèk sa ki rann nou diferan an, sa ke nou ta dwe apresye a pou n vin apresye l pi byen. Paske si w pa renmen vwa w, ou p ap janm ka mete vwa w an evidans. Se menm jan avèk tout lòt bagay nan vi a. Depi w pa renmen yon bagay, ou p ap mete l devan, ou p ap fè moun wè l. Men depi w renmen l, w ap fè moun wè l. Kounye a, si w travay sou renmen vwa w, renmen jan w ap chante, ebyen, ou mèt kwè m, ou pral montre lemond men vwa ke m genyen an, men kòman li ye. Premye moun ki dwe renmen l lan se ou, apre sa, tout lòt moun pral renmen sa w ap tande a, paske ou menm ou renmen sa w ap delivre a. E depi w renmen sa w ap delivre a, w ap delivre l byen e w ap delivre l a 100 pou 100 nan tout dimansyon l. Twazyèm bagay w ap bezwen pou w kapab konstwi idantite vokal ou, w ap bezwen fè yon ti travay de fòmasyon. Aprann pou tèt ou, fòme tèt ou. M pa konn kòman w ap fè l, kòman w ap deside fè l. Si vrèman ou enterese avèk mizik kòm yon bagay ke w vle fè karyè ladan l, m t ap konseye w envesti swa nan yon kou, envesti nan pase tan gade videyo des experts, de moun ki vrèman konn sa y ap fè a, pou kapab ede w konprann kèk konsèp de baz. Li enpòtan pou konn kèk konsèp de baz nan mizik. Kisa mizik ye? Kisa k tempo? Kisa k ritm? Kisa k tonalite? Kisa ki tesitur vokal? Tout bagay sa yo, genyen yo disponib ke w kapab konnen. E gen yo disponib gratis. Pa egzanp, chèn YouTube mwen an, li disponib gratis. Li genyen prèske yon santèn de videyo ki disponib sou sijè sa yo. Pou ki rezon ou pa vle aprann? Pou ki rezon ou pa vle fòme tèt ou? Si w pa fòme tèt ou nan domèn nan, w ap toujou tankou yon moun k ap tire bòlèt. Men si w fòme tèt ou nan domèn nan, lè lòt moun, lòt atis, lòt pwofesyonèl ap pale, w ap konprann sa yo vle di a e y ap santi yo byen bò kote w paske yo pa bezwen fè efò avè w pou konprann chak konsèp ke y ap wè ansanm avè w yo. Dènye konsèy m gen pou m ba ou nan sans sa a, se mande èd. O wi, petèt ou pa ta believe that, ou pa ta kwè sa, ou pa ta tann ou a sa. Ebyen, si w santi w bezwen èd, mande èd. Paske se pa nou tout k ap ka fè tout bagay. Nou pa ka ekspè nan tout bagay. Ap toujou gon moun ki depase w nan domèn li an. Ap toujou gon moun ki fè plis rechèch pase w. Ap toujou gon moun ki gen plis eksperyans pase w nan domèn ke w ap fè a, e moun sa a anpil fwa w ap bezwen èd li. Pa wont mande èd. Pa wont chèche èd. Pa wont depanse pou kapab genyen èd ke w bezwen an nan domèn ke w vle avanse avè l la. Èd la, li ka ede w rive trè trè lwen. Menm jan nou fè l sou tout rezo yo, sou YouTube, nou ba w videyo yo gratis, w ap gade, w ap pwofite de sa ke nou menm nou pran anpil tan pou nou aprann, pou nou konstwi, ebyen de menm tou nou ede de patikilye avèk on plan, on pwogram ki detaye apa pou ou ki ale avè w avèk bezwen w. Si w bezwen èd nou, mande nou èd nou. Men ann atandan, sa n ap mande w fè se like, kòmante, pataje, abone. Se sa sèlman nou mande w. Se èd sa a nou bezwen nan men w pou kounye a la a, pou ede nou pou nou kontinye toujou fè videyo yo. Nou te kontan anpil pou nou te la avèk ou, pou nou te pote pou ou videyo sa a sou kòman w kapab konstwi idantite vokal ou. Ou gon kesyon oubyen èske w vle pale nou de ou menm, de vwa w, kisa w gen kòm pwoblèm nan vwa w? Si se yon bagay konsa, pa ezite, desann nan kòmantè a, ann dyaloge ansanm, se ap yon plezi pou nou. Se te zanmi w Billy Lilith, oubyen w ka di Billy Wow ki te avèk ou. N ap wè yon pwochèn fwa pou yon pi bèl videyo sou menm chanèl sa. Babay tout moun.